Bonjou, bonswa medam e mesye, zanmi entènot, tout sipè branche yo. Pa bliye ke ou sou Woki TV 74 ki la pou kapab pote pou ou de presizyon. E pa bliye, e lè ou va rive sou videyo sa, kontinye pataje, pataje, pataje pou plis moun kapab wè l. E nan moman la, e nou konnen ke vrèman nou te nan domèn kanal, kote ke kanal lan, nòmalman, li te la pou ke nou kapab sèvi peyizan e ki nan wo avèk ba Maribawo, medam e mesye. Donk, nou wè gen anpil bèl jaden diri, gen anpil bèl jaden bannann, anpil bèl jaden patat, medam e mesye. E nan moman sa a, e nou twouve nou dirèkteman nan yon espas la a, kote ke nou wè plizyè moun k ap travay, se plizyè jaden, men nou wè nou twouve nou nan yon espas la, nou wè gen plizyè moun k ap travay, nou pa konnen e de kwa il en est. E nou pral avanse pou ke nou kapab pale avèk yo, pou nou konnen ki travay sa a, èske se yon travay, èske se pike y ap pike diri, èske se netwaye y ap netwaye, paske nou pa konnen. Donk, travay nou, pa bliye, objektif nou, misyon nou, se te akonpaye peyizan yo pou ke yo kapab sipòte depatman an nan lamanjay, kesyon lamanjay, paske nou konnen vrèman, depi yon peyi pa gen manje, donk vrèman, se yon peyi ki m kapab di w ki mò. E vwala, e nou twouve nou nan espas lan, e nou wè gen plizyè moun k ap travay la, donk, wi, e mesye dam, bonjou. Bonswa, bonswa, bonswa. Donk, se yon plezi pou ke nou rantre lakay ou e jodi an, e pou ke nou kapab kesyone, paske nan moman la, m wè nou plizyè ap travay. E èske nou kapab di ki travay ke n ap fè la? N ap netwaye diri? Ok, ok. E kiyès ki mèt jaden an? Marie Gilles. Marie Gilles. An, se ou ki mèt jaden an? Wi. Ok, ok. E alò, nòmalman, moun sa yo k ap ede nou, k ap ede w la a, donk se moun ke ou te envite pou yo te vin ede w? Yo, m te pale yo pou yo te vin ban m yon ti kout men. An, ok. Paske se fanm m ye, m pa gen mari. An, ok, ok, trè byen. E nòmalman, men èske, kòm m wè gen nan espas lan la, bon, m wè gen kote, m wè se sèlman dlo la, se prèske dlo m wè la. Èske espas sa a, i pa merite plante ou paske m wè la, kote m kanpe la? M plante se kounye a se lajan m poko gen pou m achte yon ti plant pou mwen. Men sa ke, èske espas sa poko plante menm? Non, i plante se dlo ki tiye l. An, i plante deja dlo tiye l? Dlo ki tiye l. An, ok, ok. Men gen kote m wè gen ti pati m wè ki gen diri. Ki gen. Te gen ti diri a nan yon wotè li ye, paske lè yo te vin tire diri a, rivyè a te an plen, te gen anpil dlo ladan l, sa vle di yo te mal pou te vin peze li, sa fè li te vin gen difikilte, lapli te vin tonbe tou, vin koz dlo a pa ka dezagwa, ki koz li mouri la. Ah, ok. Sa vle di, tout kote ou wè li leve yo, se ti kote ki pi wo yo, e diri a li leve. Apre sa, tout kote ki pi fon yo, dlo a chita, lapli bat yo, yo pa leve. Non, men sa vle di, si m byen konprann, tè a pa t byen prepare? Bon, e pa non sèlman pa t byen prepare, men rivyè a, kote li ye a, vin kenbe dlo a, e lapli vin ap tonbe, se sa ki koz li sitire rete dlo a. Ok, ok, ok. Men èske la, èske, bon, nan moman ke dlo, li kenbe dlo a, èske nou pa ta dwe fè yon espas pou dlo a ale? Wi, men pou w ta fè espas la pou dlo a ale, ou konnen, pafwa lè pou ta fè l la, e pwoblèm, difikilte, e pou ta fè l, moun ki ta pou ede w ansanm avèk li a, fò w ta gen nan men pou ede moun nan, men moun nan li vin pa gen nan men pou ede li, li sèten oblije, e se yon pò malere fanm li ye, li pa gen èd. Li oblije rete konsa, nou menm nan kou wè ki la, se paske nou wè ki kòman li ye, se yon fi li ye, n ap bay ti kout men an. Ok, ok. E, men nòmalman, e, gen anpil moun k ap al gade videyo sa a. Donk, e, lè ke yo gade l, m panse ke, e, sa petèt ka touche yo. Paske mwen menm, lè m gade espas lan la, m wè se yon espas ki sanse prèske, ki pa nòmal la. Èske se tout pati sa a nèt, tout lòt bò a la, se menm diri a? Wi, tout pati sa a menm diri a. Wi, paske menm bò, m wè bò espas pa lòt bò a, sa m ap gade lòt bò a, i gen kote ki, m wè gen kote diri a leve. Wi, tout kote l leve se tè a ki vin bay yon ti pi fon. Kanal la vin soti, li pi, e tè a vin inegal ansanm avèk kanal la. La, tout kote ki pi wo yo, diri a vin li leve ladan l. Tout kote ki pi ba a, e lè kanal la plen, manman rivyè a bòde, kanal la pa gen pòt ki pou fèmen dlo a pou l desann, pou diri a, pou ta cheche kanal la, se sa k koz ou wè l konsa. Ah, ok. E, kòm ou di konsa ke diri an, e, espas la se pou ou, men nòmalman, e, kisa ke w ap mande avèk moun k ap gade videyo sa a? Bon, m ap mande pou yo, m ta mande se pou yo te, m pa gen èd, m pa gen lajan, pou yo te ka ban m yon ti èd, pou m achte abòn, m achte yon ti plant diri pou m tounen simen nan tè ankò. Ah, ok, ok, ok. Sa vle di, se, ou gen pwoblèm plant? Pou m gen pwoblèm plant ak Twazan pou m ta bay ankò. Ok, e moun k ap gade videyo sa, pa bliye ke ou sou Woki TV 74. Donk, e de ce fait, donk nou wè pwoblèm peyizan yo. Pwoblèm peyizan yo, se akonpaye yo. Men se youn nan rezon ki fè ke anpil moun, anpil fwa n ap mande bank agrikòl ki dwe vin nan zòn nan. Sa se yon obligasyon. Fòk gen bank agrikòl ki pou alimante peyizan yo. Lè yo bezwen plant, lè yo bezwen lajan, dwe gen bank agrikòl tou. Se pa sèlman biwo agrikòl, fòk gen bank agrikòl. Lè yo bezwen lajan pou ke yo kapab prete, pou ke yo kapab jwenn lajan, pou ke yo kapab prete pou yo plante. E la nou wè, nan espas la, nou wè ke dam nan gen pwoblèm plant, li gen pwoblèm plant. Antouka, m kapab di w Woki TV 74 remèsye w. Ok, vwala, jan ke nou sot tande la, jan ke nou sot tande la, donk se kòmantè yon madam ki twouve ke li an difikilte pou ke li kapab plante, medam e mesye, donk se sa. E m panse ke vrèman ou tande videyo a, donk li t ap travay, donk pandan ke nou t ap pase, nou t ap fè ti pale avèk li. Donk medam e mesye, pa bliye misyon nou se akonpaye peyizan yo nan tout sa y ap fè nan plenn e ba, nan plenn wo e ba Maribawou. Donk m panse ke nan yon pwochen videyo n ap gen Joseph Sincel alyas Sencho avè w. À la prochaine.